Banm imaj sou beat la mwen m ap met gran tòk. Manman Mitch vann pitit fi l pou tapote ak bòs TikTok. Gad verite m ap met deyò, nèg Gonayiv m ye m fyè mwen k pi fò nan nèg andeyò. All Black volume 2, krèy madivin nan ou gen. Papa Mitch sipoze rele w nan kot pou bay prèv kote manman Mitch te vann Mitch pou kado a. Kounye a lè l rele w nan kot ou poko menm asire ou fèk vin nan Biden, y ap depòte w, y ap fout ou nan prizon paske isit Ozetazini moun pa lan sa timoun. Mwen e m pral rele manman Mitch. Ou wè m gen lontan m pa pale avè l, m pral rele manman Mitch. M pral di l pou l fè papa Mitch ale nan kot, rele w nan kot pou di w pran viza nan kot pou di w pran vizaj pitit li, ou kreye yon videyo, ou fè yo mete fo zozo sou vizaj li. Dayè, m gentan dezabòne, m pral dezabòne avè w, m pral bloke w menm sou paj mwen. Paske w se yon chyen, menm jan w lèd la, e konsa kè w ye. Ou lèd ou pi lèd pase yon dyab, se lè yo gade figi w, yo wè w sanble sèt peche kapito. Kalòt yo te ba w Ayiti, yo te rache tout ranje dan nan dyòl yo pa t sifi. E sa k pou wè w ka vin nan Biden, epi kounye a w vin Ozetazini ou sanble yon bakala, yon baka sou lajan, ou lèd pase tout bounda, menm makak ka fè. Pataje live la guys. Se zen m vin bay. Fake rapè TikTok nigga se zen m vin bay. Kaka voye pi rèd nigga se zen m vin bay. Pa vin pran pòz nou bliye m se zen pi rèd se zen m vin bay. Avan m kòmanse bay zen fon ti poze ban m rezime l. Imajine w men on masisi tèt li pa dwat ki di, imajine w si tèt masisi sa te dwat pou l t al moute rezo l di konsa, m pral di manman Mitch li bliye si l nan yon live, m pral di manman Mitch pou l di tèl bagay, tèl bagay, tèl, ok m save videyo sa. Yo rele m nan kote m prezante l. Sa k ap pase kounya? Epi, depi se videyo ki te lage sou bagay sa, m gen tout. M gen tout. Baz, e fizik mwen k piti baz. Lespri m pa piti. Avan m lage yon bagay, m reflechi wo. Si m lage yon bagay, gen yon bagay m te manke aprann ladann avan m lage l, imedyatman yon moun di m li pa renmen sa, siprime l, m ap siprime l, m ap fè l plezi. M ap fè moun nan plezi. Pa janm okipe pèsòn baz. Pou valè bagay ke m di nan mizik sa n ap swiv sou rezo a tou. Epi e sèl bagay sa m pa gen pwoblèm. Mo a gen dwa deranje nou. Men èske e mwen ki te pran l m te vin avè l sou rezo a? Mwen ki te vin avèk moun nan sou rezo a pou l prezante pitit li, pou l lage l nan tapote, pou l te fè tèl bagay sa yo? Jiskaske pou yo fè pèp TikTok pa gen respè pou pwòp pitit ou avè w. Ou pa gen valè devan moun TikTok, pitit ou pa gen valè ankò. Men. Se pa nan bouch mwen n ap konnen l Jay te best friend HBB, sa k pou di w si l pa t konn l? Menm pou blag nigga m p ap pè kitan, depi w bif sòt w ap pèdi tan. Karyè Stanley se nan titan, anndan m vibe mèch ap fè titan. Se konsa m ap gad lavi, ou fè tout vi w ap nwi Tony, ebyen bay vag lavi. Tòg chòv brize kyèl la l krèm byen blan. LPA papa chen ap fè dan blan. M konnen byen n pa vle sa. Bèl chenèt ki pi sòt, bèse tata d'Amerika. Se nou k pi popilè, nou k pi sible, mwen menm ak 3 palman. Sou TikTok la, yo plen filtè, anfas yo bèl anfan. Lè y ap joure m, yo di Jojo, pi lèd ke makak. Nan mache kreye bòs, pitit Christoo a de papa. Aranje w nigga se zen m vin bay. Fake rapè TikTok nigga se zen m vin bay. Kaka voye pi rèd nigga se zen m vin bay. Pa vin pran pòz nou bliye m se zen pi rèd se zen m vin bay. Aranje w nigga se zen m vin bay. Fake rapè TikTok nigga se zen m vin bay. Kaka voye pi rèd nigga se zen m vin bay. Pa vin pran pòz nou bliye m se zen pi rèd se zen m vin bay. Uncle Kendji fè konnen krèm byen blan yo pa bon vre. Fanm yo pa voye kado pou kalash pou tèt ti koulout. Guy Wewe ap bay Djouly deran paske l pa manje l fre. Tcheley bèl komedyen email Biden nan bal kout foud. Li gen 18 mennaj, selibatè l la k pa ladan. 16 koulout zòzo a m tande 10 gen enfeksyon ladan. Prezidan sa kwoke nan gòj, m ap ba yo zen debitan. Dodo fin manje bèl anfan, kounya l pase drip degoutan. Tchoubla k ap ban m imaj, sou beat la mwen m ap met gran tòk. Manman Mitch vann pitit fi l pou tapote ak bòs TikTok. Gad verite m ap met deyò, nèg Gonayiv m ye, m fyè mwen k pi fò nan nèg andeyò. All Black volume 2, krèy madivin nan yo gen fyèl. Black pa gen krèk non l al nan syèl. Tony Mix djòl madichon l kraze relasyon madan chèf. Pitit ti Joe a debòde tout moun sezi wè l kon bwa bèf. Epidemi an fò deyò a depi w wè li fè m vin jwed. Widiana k pase plis nèg ekip foutbòl la trè konn jwe. Pastè pas gwo lougawou pa jou l manje 6 ti bebe. Sonje l toujou di nou..